Jounen jodi a, si nou ka gen plis ke 400 mil jèn Brezil, se responsablite moun sa yo. Si n ka gen plis ke demi milyon jèn Chili, se responsablite moun sa yo. Si n ka gen plis ke 2 milyon Ayisyen k ap viv Santo Domingo, se responsablite kriminèl sa yo. Nèg yo tiye papa nasyon an. Jiskaprezan, nèg yo kenbe nou nan esklavaj. Yon esklavaj teknik, yon esklavaj mantal. Nèg yo fè nou pè tout kote n pase. Lè yo pran jèn gason frè m ap ban m presyon, ap met kagoul, met mas pou fè m pè. An verite, an verite, nou menm nou di sa deja, nou mouri debou, paske lè w jèn nan peyi w, a 35 an, 40 an ou pa ka posede yon bisiklèt, ou mouri debou. Lè w jèn nan peyi w, pitit ou leve, li grangou, li pa ka manje, ou mouri debou. Lè w jèn nan peyi w, ou anvi ale inivèsite ou pa ka ale, ou anvi ale lekòl ou pa ka ale, ou mouri debou. Konbyen fwa pou n mouri la ankò mesye? Voye snaypè ba nou bal nan tèt. Konbyen fwa pou n mouri ankò? Hein? Chak jou ou leve ou pa konn sa ou pral manje demen. Nou mouri debou deja mesye, nou mouri deja. Depi n voye moun vin ba nou bal, e kòve nou fè. Nou rive Channmas, nou mache sou gaz nèg tire sou nou, e kòve yo fè. Menm si m te pran bal nan tèt m te mouri, m t ap mouri yon dezyèm fwa. Paske nèg yo tiye nou deja, nèg yo tiye rèv nou, nèg yo tiye espwa nou, nèg yo tiye avni nou, nèg yo ipoteke tout sa nou genyen kòm valè. Kòm espwa, nèg yo kriminèl, nèg yo mechan. Men yo p ap janm pran konsyans. Paske nèg sa yo se sont des criminels nés. Kriminalite lakay nèg sa yo se yon maladi ereditè li ye. Koriptè lakay nèg sa yo se yon maladi ereditè li ye. Nèg yo se chyen nèg yo ye. Nèg yo pa respekte moun. E n ap di yo, n ap di yo, tout moun e pase y ap pase. Nou pa vin pou n rete. Nou pa gen yon vi etènèl. Pwofite fè krim. Pwofite pase dwa jenès la anba pye. Pwofite imilye jenès la. Pwofite peye ajan de sante 9000 goud. Ebyen, pitit nou, pitit pitit nou, pitit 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 nou, tout ap mouri mò kansè. Yo gen pou yo gen yon ansanm de maladi. Y ap kòb la depanse jan nou fè l la. Bann kriminèl. Qu'il en soit ainsi.